Talè, fè yon ti kanpe nan videyo sa m wè. Oh! Ok! Pandan, ou wè, pandan ti videyo sa, sa tou vin nan lespri m. Fò m tou poze w kesyon sa, ba sa, pase granmoun lontan pran moun pou bèt. Gon kesyon men m te konn ap pede poze papa m lontan, chak m poze li, li pa janm vle reponn mwen, li toujou di konsa, wi, egare m ye, bagay sa yo menn. Sa w konnen? M toujou ap poze l kesyon menn, kijan machin fè wè li kouri lannwit? A eben monchè menn, ou enbesil anpil menn. Ou pa konnen enbesil la menn? De je chofè a menn k ap fè machin nan kouri menn. E de je chofè a k ap wè pou l kouri l. Kòman, tankou de je chofè a, tankou ki k ap gade ki fè machin nan kouri lannwit? Wi menn, ou wè gade byen pou wè, ou pa wè de je chofè a kale nan wout la menn. Oh! Enben, jan m wè bagay sa la menn, konbyen machin ki ou panse ki ka, ki, kòmsi, konbyen machin ou panse ki ka kouri sou wout nasyonal la pa jou? Kèèt, gadon pawòl mesye. Ah monchè, ou enbesil anpil menn, ki bò te lekòl menn? Paske, kòman ou ka fè kontwole ki valè machin k ap kouri sou wout la? E lè m ap jwe game yo, lè n ap fè kous pi fasil, m pa janm wè lòt machin yo nan wout yo non men lè m ap jwe game. Ah, enben, lè w gade, gade machin sa wè l prale, gade yon lòt k ap pase, ou wè lòt ki dèyè l la prale. Enben si nou fè jounen la n ap gad videyo sa, n ap gade men n ap wè n ap ka kontwole konbyen machin ki ladann wi menn. Ah, ou pap janm ka konnen, enben w ap ret ladann solèy kouche pou w gade l tou menn. Oh. Bon m di pandan w ap pale de machin nan menn, ou kwè lòtejou menn machin tonton m nan menn, m fèmen pòt la menn m lòk li, kle a ret anndan l menn. Kòman? Enben, ah monchè ou banm manti man. Epi yè m pa wè w sou machin sa menn. Anben yè lè m vini menn, pandan m kanpe machin nan m bliye m lòk tout pòt, kle a ret anndan l. Enben m ap fè pran kle sa men machin sa e kòm se kraze pou n al kraze machin sa nan garaj wi menn. Ah monchè kraze. Kòman? M ap fè pran l. Tonton m t ap joure m menn fon jan menn pase nan mouflè a menn m antre m al pran kle a ba li menn. Yow, lè m ap sòti avèk tonton m menn, m pè moute devan machin nan wi menn, paske lè l ap kouri machin sa frè, li tèlman kondi machin sa fò menn, m pa janm chita devan avè l fasil non menn, e dèyè a m toujou chita menn. Poukisa? Paske jan l ap kouri la m pè pou si l pa al fouke yon mi menn, paske mwen m pè mouri menn. Ah monchè menn, E pa konsa menn machin nan ap nik frape fè aksidan pou mouri an non menn sa pral depan ou wè si machin nan pa egzanp si ou wè si machin nan frape nan tèt pa devan e tèt nou kap kase tankou e tèt nou ki ka kraze nou e tankou nou pap mouri men menm si e nan mouda e mouda nou tankou senti nou ka gen ti pwoblèm ou wè si e nan kawotchou li fè aksidan e pye nou kap kase e sa yo pou toujou wi E sa yo pou toujou sive wè depi machin nan ap kouri ou santi li ka pran chòk nan pye, leve pye w anlè. Depi w wè li ka frape nan yon mi, bese tèt ou pou tèt nou pa kraze. E m te frape wi menn. Ki bò te kase? Pandan l te nèk ap janbe yon polis kouche wi menn, chòk la wi menn. Nan chòk la, enben jenou w kap baw pwoblèm. Jenou w. Oh Bondye papa mwen mèsi men. Yo Sonson menn, m gon kesyon menn pou m poze w menn. Ok man. Yo, e si w panse Ayiti ak Sendomeng pre? Alèz monchè! Alèz yo tou pre monchè, Ayiti e pa Wanament li kòmanse menn. Oh oh, koupe, ou mèt koupe l wi. Koupe l pou yo jwenn li, John. Yo, m pa ka pre dèyè chita la menn, m kòmanse grangou menn. M pa kwè pase m non menn, bon pandan w ap di sa la menn, m gentan gon kranp menn tout nan kou m menn pase depi w wè m grangou papa, kranp pran m wi frè m. Ah, ni mwen menm tou wi menn, ay m poko gen espwa la non menn, m pa gon goud la. Ah, yo! Nan polo lòt jou a menn, te rete youn wi menn. Te ret, ou pat janm bouyi l menn? M pat janm bouyi l menm non menn. Oh! Monchè n ale men yo, sa w konn sa n pral fè menn, m pap gen fòs pou m bouyi lam sa pou m al kale l non menn a tout po wi frè. N ap bouyi l a tout po menm jan lòtrejou menn. Ou wè jan n te gou menn. Ah! Ann ale. Ah, ann ale.